we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Hey, bonjou, bonswa, byenveni ankò yon fwa sou chanèl Bèch Adoub la. Se toujou yon plezi mwen vin pataje de trik ki byen enteresan ansanm ak tout pou nou kab jwe pwòp tèt nou. Nan videyo jodi a la, mwen vin pataje ansanm ak nou dènye mizajou forward iOS la ki se yon WhatsApp ki gen stil iPhone. Si w ap itilize yon Android ou ta renmen gen nouvo WhatsApp stil iPhone sa a, se rete gade videyo a jiska lafen yon fason pou ou menm pou kapab konnen ki fason ke ou menm ou kapab telechaje WhatsApp stil iPhone nan, ki fason ke ou menm ou kapab genyen WhatsApp la avèk tout nouvo fonksyonalite ki vin ladan l sou Android ke w ap kapab itilize yon WhatsApp menm jan ansanm avèk WhatsApp ki sou iPhone yo. Deja depi mwen ide a se bay videyo a yon like, abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch yon fason w pa pèdi youn nan videyo ke n ap poste sou chanèl sa, lakoz chanèl sa fè de sipèb videyo ki vrèman enteresan, nou panse ki kapab toujou enterese w. Se abòne, aktive ti klòch la, yon fason w pa rate youn nan videyo nou yo. Nòmalman n ap pase byen rapid pou m la montre w tout fonksyonalite ki anndan nouvo WhatsApp stil iPhone sa, ok. Ok, lè ou menm ou apèn fin telechaje WhatsApp ou a, e WhatsApp ou a li menm l ap parèt konsa. N ap kite link yon tèm pou ou k ap fè WhatsApp ou a vrèman bèl. N ap kite link de tèm, yon tèm nwa avèk yon tèm blan. Nou pral ajoute premye tèm blan an sou li, w ap klike sou ti kreyon sa k anlè a la. Epi lè w klike sou Forward Mode. Lè w klike sou FM Theme. Lè w klike sou Load Theme. Epi ou chache fichye ki rele download la. Epi nòmalman la n ap ajoute premye tèm nan sou li. Lè ou fin ajoute premye tèm nan, tèm nan li menm l ap fè WhatsApp ou a parèt konsa. Nou pral ajoute dezyèm tèm nan sou li. Nou pral ajoute dezyèm tèm nan ki se tèm nwa pou nou montre w kijan l ap ye. Ok? Nou prale sou ti kreyon an k anlè a. Nou prale sou FM mode. Nou prale sou FM theme. Epi la a n ap klike la sou load theme. Epi n ap chache fichye ki rele download la. Epi n ap pran tèm sa a ki se forward black iOS. Lè ou fin ajoute li, ou la fè WhatsApp ou a parèt konsa. Ok, kounye a n pral montre w fonksyonalite ki anndan WhatsApp sa ki vrèman enteresan. Premyèman, kisa w pral fè pou w kapab konfigire l? Ou prale sou paramèt la, ou prale anlè a sou 3 ti, sou ti kreyon an. Ou klike la sou FM mode. Ou klike sou Privacy and Security. Epi ou aktive Freeze last screen, ok? Lè w fin aktive opsyon sa, opsyon sa kapab pèmèt ke moun pa wè lè w anliy, ok? Ou aktive Hide View Status. Ou aktive Anti-delete status. Sa vle di, Hide View Status, sa vle di lè ke ou menm ou gade stati yon moun, moun nan p ap wè ke ou menm ou te gade stati. Lè w aktive Anti-delete status, ok, lè w fin aktive Anti-delete status, e men sa li menm, menm si yon moun te siprime yon stati, w ap kapab wè stati a li menm tout tan ke 24 è a poko pase. Anti-delete message, ou aktive l. Lè yon moun voye mesaj ba ou, e gen de moman yon moun konn voye mesaj ba ou, sa vle di ou menm ou pa konn sa, kisa moun nan te voye di ou, sa konn ba ou yon ti pwoblèm. Men avèk teknik sa, depi ou fin aktive li, menm lè moun nan ta p ap siprime mesaj la, w ap kapab toujou jwenn mesaj ou a nòmalman sou telefòn pa w la. Ou kapab ajoute kòd sou WhatsApp ou a, ok, si ou vle ajoute kòd, w ap klike la. Ou kapab ajoute yon anprent ki se fingerprint si WhatsApp ou a li, e si telefòn ou an li menm li gen opsyon sa ki se mod anprent lan, ou kapab aktive pattern oubyen pin, sa se kòd sekrè, ok. N ap retounen. Nou prale la nan Universal. Nou prale nan Setting. Ok, epi lè n desann anba isit konsa la. Ok. N ap aktive opsyon sa ki se Erase Forward Limit 250 chat. Ok. Opsyon sa li menm lè w fin ak, kisa opsyon sa pèmèt ou fè? W ap wè ke WhatsApp li menm li pa ba ou posiblite pou voye mesaj bay anpil moun an menm tan, si ou pa kreye yon difizyon. Ok? Yon nouvèl difizyon pou kapab transfere plizyè mesaj bay anpil moun alafwa. Men avèk teknik sa, w ap kapab voye mesaj, yon sèl mesaj bay 250 moun alafwa. Ok? Se aktive opsyon sa si ou menm ou konn nan difikilte sa. N ap retounen. Si w ale nan color la, sa e kote ke ou menm kapab chanje background WhatsApp ou a, ke ou menm ou kapab chwazi ki koulè ke ou menm ou vle bay background WhatsApp ou a nòmalman. Si n klike sou status bar, nou kapab chwazi ki koulè ke nou menm nou deside bay status WhatsApp nou an. Nòmalman la, si nou vle voye l transparan, nou kapab ba l nenpòt koulè ke nou, ki fè nou plezi la nòmalman. Ok? Si nou retounen la, si n ale la sou Style Look and Feel, sa se kote ke ou menm ou kapab chwazi ki emoji ke ou menm ou vle genyen sou WhatsApp ou a nòmalman. Ou kapab download emoji sa yo ki se All iOS. Ok, All WhatsApp iOS ke ou menm ou kapab chwazi yo nòmalman. Nan font style la. Font style la se ki tip de ekriti ke ou menm ou vle genyen sou WhatsApp ou, ou kapab chwazi ki tip de ekriti lè ou ekri yon moun, oubyen lè yon moun ekri w, kijan pou ekriti a li menm li a, li rete sou WhatsApp ou a nòmalman. Klike sou font style la pou kapab chwazi ki tip de ekriti ke ou menm ou pi renmen la nòmalman. Si ou klike la sou Launcher Icon, la se kote ke ou menm kapab chwazi diferan ikòn. Gen ikòn Barcelone, gen ikòn Dortmund la, gen anpil lòt ikòn ekip. Gen ikòn Real Madrid, chaje ikòn la, m panse ki vrèman enteresan, ki ou menm ou pral kapab chwazi pou ajoute sou WhatsApp ou a nòmalman. Ok? Chanj notifikasyon ikòn. Gen de moman ke lè yo voye yon mesaj ba ou, si ou menm ou vle chanje tip de ikòn ki moute lè notifikasyon an vini, ou kapab chwazi youn nan ikòn sa yo la, nòmalman nan koulè sa yo, ki koulè ki pou ikòn ou an li menm li ye, nòmalman. Nou pral retounen. Ok? Nou prale la nan konvèsasyon screen. Epi la yo la, nou kapab chwazi profile pic wallpaper. Si n aktive opsyon sa yo la, opsyon sa yo pèmèt ou menm ke ou kapab itilize foto pwofil moun nan kòm wallpaper sou kontak li lè ou menm w ap ekri l nòmalman. W ap wè la si nou retounen la, si n ale la nan paramèt, w ap wè ki kòman ke mod nou an parèt la, mod paramèt nou an li parèt la nòmalman. Si w ale la nan forward mode, se konsa w pral kapab jwenn tout lòt opsyon forward mode yo nòmalman. Si w, pa egzanp la w ale nan konvèsasyon ankò, si w ale nan MB setting, se kote ke ou menm la lè w klike la ke gen de pozisyon ke ou menm kapab fè yon don ansanm avèk ekip ki mete WhatsApp la an dispozisyon an, ansanm avèk de background ki sipè stile, ansanm avèk de time pa defo pa egzanp la, w ap chwazi tout fonksyonalite sa yo, post position, sa vle di sa yo menm ki kote ou kapab chwazi de pozisyon ki ekstrèmeman enpòtan sou WhatsApp ou a nòmalman. Si w klike la sou diskisyon, ok, ou klike la sou sovgade diskisyon, opsyon sa pèmèt ou pou kapab sovgade tout mesaj ke ou menm ou genyen anndan WhatsApp ou a nòmalman. Ok, si ou menm ou fin itilize WhatsApp sa, w al ajoute l sou yon lòt, w ap kapab rekipere tout mesaj ou yo nòmalman. Si n klike la sou tèm klè, la se kote nou kapab chwazi ki koulè ke nou menm n ap bay WhatsApp nou. Si n chwazi sonb, nou fè ok, ke WhatsApp nou an li menm l ap vin parèt tou de nwa la nòmalman, de anndan ou deyò, kòm nou te gentan ajoute yon tèm nwa sou li, l ap kapab parèt nwa anndan, nwa deyò, men avèk tèm nwa, tèm nwa p ap kapab fè l nwa anndan parapò avèk anndan paramèt la nòmalman. Gen anpil lòt ti teknik ke moun kapab ajoute sou WhatsApp sa, m twouve se yon WhatsApp ki vrèman, vrèman, vrèman enteresan, ok. Si w ale la nan forward mode la, ok. Si w ale la sou 3 ti pwen sa k anlè a la, epi w ale la message number, si w klike sou message number, sa se kote ke ou menm kapab ajoute yon nimewo telefòn pou voye yon mesaj ba li, san ke nimewo sa pa anrejistre sou telefòn ou an. Nou konnen lè yon nimewo anrejistre sou telefòn nou an, li jwi anpil privilèj, sa vle di li kapab gade estati nou, li kapab wè foto pwofil nou. Nòmalman, se konsa ke ou menm kapab ekri yon moun sou WhatsApp san li menm li pa anrejistre sou telefòn ou an nòmalman. Men si w te renmen videyo a, pa neglije ba li yon like, abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch anfas la pou pa pèdi youn nan videyo ke n ap poste sou chanèl sa. Lakoz chanèl sa n fè de sipèb videyo ki vrèman enteresan n panse kapab toujou enterese w. Nòmalman n ap kite link WhatsApp la ansanm avèk link de tèm yo nan deskripsyon videyo a pou ou, yon fason pou nou pa gen okenn difikilte pou telechaje li. W ap tande vwa sa ankò nan yon lòt videyo.